E fò m di moun yo, sa k fè m pa m fè ti live sa jodi an, e de bagay ki fè m fè l. Se Biggie Style ki fè fèt lan, sa fè mal. Nèg la fè bèl fèt vibe sou rap sa, epi m konnen valè rapè k nan Florida, nan Miami, yo pa parèt, yo pa bay love. Men kite w ta di yo se yon djaz konpa k t ap vin la, yo ta pral nan mall la, al achte tèt vès yo, designer yo, hein, tèt vès yo, bon, isi, yon peyi blòf. Bò isi an, yo renmen bay tèt vès lan, wè, tèt vès lan, epi yo vin a designer yo, epi kòmsi vin fè wè, sa vle di vin fè wè. Non, pou nan rap kreyòl, nou nan rap kreyòl, yon bagay rap kreyòl ap fèt la, nou pa ka fè menm bagay la tou. Al dèyè tèt vès lan, vini la, fanm nou, vin fè boutèy, vin chanje biznis lan. Bon, mwen menm nou pral rayi m nèt, paske biznis sa fò l chanje. Fò l chanje. Nou pran biznis lan, nou mete l an grapyay, epi nou enpeche moun pase. Lè vini, moun k ap joure trapè yo pa joure nèg yo. Avè nèg ap di, moun nèg ap di yo pa renmen trapè, yo pa renmen sesi. Alamòd nèg la pa alamòd. Trap ap mennen tout kote nan mond lan la kounya. Pa gen anyen pou di de nèg yo ankò. Men kounya, lè w ap fè yon diferans avèk rap lontan ak rap kounya, ou wè rap kounya li pote kòb. Mizik w ap tande nan klèb yo, li fè w anvi achte boutèy. Lontan e tèt ou ki te konn konsa jiskaske kou fè w mal. So kounya, nèg yo chanje bagay yo, nèg yo mete bon swag nan bagay la, bon son. Depi w vin nan klèb la, oubyen w voye dola, oubyen w achte boutèy. But kounya, se nou menm nan rap kreyòl la, se sa nou bezwen. Nou bezwen chanje makèt nou. Afè moun ap mete nan fas konpa, nou pa konn konpa. Bagay sa yo, li menm se kilti pa nou, konpa, nou renmen l. Nou pa nan kont avè yo, y ap fè bagay pa yo sou bò pa yo, nou menm rapè, ann nou fè bagay yo sou bò pa nou. Ann chanje figi biznis lan. Ann fè bagay la santi bon. Ou konprann? Lontan lè m te ladan l, m te bouda chire, pye atè. Men kounya, m anfòm. M anfòm ladan l, m pa gen pyès pwoblèm avè l. Mwen menm bezwen lòt nèg anfòm ladan l tou, e m konnen gen lòt nèg ki anfòm ladan l, e gen lòt tou ki pa anfòm, ki ka vin anfòm ladan l. Nou just bezwen yon ti disiplin, mete prensip nan bagay la pou nou frape. Nou ka kreye pwòp festival pa nou. Piga e lè mwen menm Izolan m rele nou nan festival n ap di oh nou gen show tèl kote pandan se manti nou pa gen show pyès kote paske se mwen ki rele nou festival rap kreyòl m rele nou nou gen show lòt kote. M ap fè yon fèt la e New York. M ap eseye rele rapè pou m tout gen show lòt kote. Manti wi, nan jou a pa gen pwogram pyès kote. Men kite w te di se te festival konpa oubyen festival sesi k pral fèt la, e pral gen tèl djaz k ap vin la, yo rele yo, yo di mete yo gratis, n ap ale aprè. Avè l paske m wè s on mouvman n ap goumen pou li twò lontan, nou mete l on kote pou jounen jodi a pou l rete l tonbe konsa. Kounya la n ap goumen la, se leve n ap goumen pou n leve l. Nan moman m pale avè w la, pa nan afè bif. Jodi an si yo di m Diòzi, Wendy, e kiyès ankò m pa vrèman alèz avè yo nan biznis lan. Yo met tout moun sa yo avè m, yo di ann fè yon bagay pou rap kreyòl, rapid mwen ladan l. Paske m pa nan bagay sa ankò. Lè m t ap fè bif lan, m te timoun. Kounye a m granmoun, m pa nan bif, kote m ka goumen? Kounye a nou ka goumen. Pa nan afè goumen. Kounye a se biznis. Kounye a nèg ki vle fè biznis nan mouvman, ann fè biznis. Sispann di y ap bare rapè. Rapè yo ann met tèt nou ansanm pou nou fè sa n gen pou n fè a. Ok? Lòt jou la, fè better than you. Tout moun, pi fò moun ki pa pale anglè ap joure m. Oh! Anglè pa bon! E anglè sa yo pa bon! Anglè pa bon, anglè pa bon. Bon, mezanmi. Wè, jan yo ka di m anglè pa bon. Bon, mizik afriken yo, y ap tande la. M ap ba w, m p ap ba w manti. Mande yo de fraz nan sa nèg yo di a, yo pa ka di. Tandiske se an anglè, wi, nèg yo ap di. Yo, yeah, of course, yo pa fouti di l. Epi, depi mizik afriken an lage, se mande raje. G-Wagon. G-Wagon. Oh, G-Wagon nan mizik. Man, yo, m di w, man. Ayisyen, anpil Ayisyen ipokrit, se la m di nou, ou just gen pou fè sa w gen pou fè. Men menm yo di Ayisyen parèy mwen di, anglè m pa bon, m di ok pa gen pwoblèm anglè m pa bon. M konnen anglè m pa bon, bon se Ayiti m sòti. Men m ap pale jiskaske m jwenn bon anglè a paske pou pale yon lang fò w pale, m pa ka ret bèbè pou m pale l. Men menm m ap pale ni sa k pa bon, ni sa k bon, jiskaske m pale bon anglè paske lè m Etazini, blan pa janm di m pa pale bon anglè. M al achte yon chinwa, Manje chinwa, m nan liy, chinwa di, who's next? Ou tande? Tout moun, li di, who's next? Who's next? Wi l ap mande. Who's next? Chinwa, wi. Epi, moun ki next la parèt. Li pa di chinwa, yo, yo, sa w di la? Li pa di l sa. Li achte. Ou konn sa m vle di w lan? But, m panse, nou menm nou gen bagay pou n fè. Se sa m vle di yon nèg, lè w ap frape, w frape. Enben, Yo di André a pa bon. Fedi w ap tande Better Than You, li di yo, pote misye ban mwen, Ayisyen, paske mwen renmen Ayisyen, m chill Ayisyen, pou m fè yon mizik avèk misye. Ou konprann? Epi mwen di Freddy, yo, ou konnen yo di anglè m pa bon. Misye di, anglè w pa bon? A ben, men vibe la bon. Yeah! Facts! Li di, yo, anglè w pa bon? Enben, vibe la bon. Ou konprann sa m ap di w? So, n ap fè sa nou gen pou nou fè. Kounye a, si m te pral pran moun k ap di, yo, anglè w pa bon, ou pa pale anglè, ou pa pale sesi, non, bon, men menm, gen Ayisyen la, gen nenpòt 20 an, 30 an isi, men menm, anglè m pi bon pase yo, wi. E, yo nan live y ap pale, wi, y ap di, yo, anglè pa bon, epi m ap tande nèg la k ap di, shit, yo, anglè sa pa bon, sesi, sela. Bon, m pral di sa yon nèg di, moun la, nèg la fè yon live, li di, yo, Izolan men, ou pa t wè patnè w featuring avè l la, li wè anglè l pa fin bon, li met kreyòl ladan l, kot sa w pa t ka fè a? Ou wè? E tandiske nèg m fè mizik avè l la, nèg la Amerika l fèt, se mwen ki mennen nèg la Ayiti, ou konprann sa m vle di w? Yo tèlman nivo kritik moun yo anraje, e se kounye a la m t al ka al kanpe pou m di, moun ap bare, moun ap sesi, non, m just la, m ap frape. Sa moun di de ou ki mal pa ka dekouraje w, se pou w avanse. Mete grenn nan dèyè w pou w avanse. Ou konprann sa m vle di w lan? Bon, se ti pale sa m te vle pale sou kesyon moun ap di moun ap bare yo. E m kwè, jan m di w lan, Gandhi te trè byen pale pou mwen. Paske gen anpil bagay misye di, yo rive m. Anpil moun p ap konprann sa Gandhi t ap di an, fò yo te konn travay a moun pou konnen sa misye ap di a. Paske mwen menm, mwen travay anpil moun. Mwen bay anpil moun wout pou yo pase. E mwen menm, si m te nèg, jan m fonksyone a moun, pou sa k rejwenn mwen bak, m pa t ap fonksyone a moun. Men, gen de bagay tou m benefisye nan vi m, m panse se byen m fè ki fè m benefisye yo. Yo pa vini konsa konsa. Se pou sa, pou moun mwen fè byen, lè l pale yon tenten, sa pa dekouraje m. Men m konn anvi dekouraje nan mwen menm wi, men dèfwa tou m gen anpil moun ki sou kote m ki di, yo, pa dekouraje, fè sa w gen pou fè. Toujou ede moun. Ou konprann sa m vle di w lan? Men, rapè yo, si nou pa mete tèt nou ansanm pou nou fè sa k gen pou fèt la, sa se yon mouvman k fini. Se tèt nou pou nou mete ansanm pou nou fè mouvman an tounen biznis, vrè biznis. E pa lòt moun non k pral fè l. Tankou nou menm ki gran yo, n ap mete tèt nou ansanm, nou di tande, an nou fè sa, an nou fè yon festival pou rap kreyòl chak ane. Tout moun ki vin ladan l, menm lè l poko gen kòb, pi devan la vin gen kòb. Ou konprann sa m ap di w? An nou menm, nou chache pwòp chèn televizyon, radyo, pou nou di oke, nou pran radyo sa, nou fè l tounen radyo televizyon hip hop kreyòl. Bon, e Robenson rapwoche, m pa konn si misye di sa yon jou. M al mande emisyon nan radyo, wi. Pou m di e pou mwen wi, pou rap kreyòl wi, m di e pou mwen. Yo ban m pou m vin fè emisyon an, tandiske se Robenson wi m pral met nan emisyon an. M pase Robenson nan emisyon an. M di ok, moun nan fin ban m espas la epi m bay Robenson li. Nan Sky FM. M al mande Patrick Mousillak ban m fè yon emisyon. Pandan Patrick ban m pou m fè emisyon an, tandiske se a Robenson m ap vini. M mete Robenson fè emisyon an. Men yon jou, m pa janm rele Robenson nan telefòn pou di yo man, m gon mizik la man, woule l mwen, jamè. M pa di yo m gen atis sa woule l pou mwen non, fini. Yo revoke Robenson nan radyo a. Robenson vin tounen, li di m yo kanpe show a. M pa konn kisa l te gen avèk DJ, yon DJ nan radyo a, pwoblèm pase yo revoke l. Misye vin di m sa. M retounen kot DG ankò, m di DG ou pa ka fè sa, e sèl sa n gen pou rap kreyòl ou pa ka kanpe l konsa. DG a sa yon ti pwoblèm ki te pase, yo rebalanse Robenson ankò. Sa vle di men menm, tout sa m ka fè pou mouvman an, bò kote pa m, mwen fè l. M pa nèg ki pral di, o men sa m fè, men sa m pa fè. M te konn fè yon festival rap kreyòl. M pa janm bliye sa, gwoup ki te anfas nou lontan, m envite gwoup lan vin jwe nan festival la. E bèl bagay. Enben, gen youn nan atis nan gwoup yo sou stage la pou l ka monte will li. Lè l ap desann stage lan, li joure m. Men nan popila, piblik lan mande anraje. Men, paske, nèg la, will kisa? Will pa vle di, ou pa t ap vini, ou pa t ap vini. M fè biznis avè w. Mwen moutre moun yo, kounye a se pa rap sa k gen la. Se yon lòt bagay ki genyen. E m fè yon festival. Vrèman vre, m te sot nan konta Easily, m fè live jam, vin jwe nan festival la. M pa janm bliye sa. Epi pandan Live Jam ap jwe, lè Live Jam fin jwe, kraze anndan, epi Zo Tchak, li disrespect mwen sou stage lan. Tankou li, jan l fè m pase, tankou se yon pousi ki t al mande padon pou l ka vin jwe nan yon festival. Non, pa t janm gen sa, mwen vini, m chita avè w, m di w, kontra tèl jan, tèl jan, w ap nan festival la, pa gen kesyon mouchwa wouj, mouchwa nwa, tout moun ap nan festival, yon festival pou rap kreyòl. E se mwen ki premye fè festival sa nan Gresye bò lanmè. Rap kreyòl toujou full moun. Ok? Epi kisa k vin rive? Lè misye fè sa, moun ap di, oh, ou pa t dwe al pran nèg sa yo, se lòt bò. Men men menm, m pa t menm panse a sa, m t ap panse de biznis. Paske m di, oh, Barikad ap la, Live Jam ap la, yo konnen m te nan kontra avèk nèg yo, sa yon bèl bagay li ye. So, pil moun pral vini, fanatik pa yo ap vini, fanatik Barikad ap vini. M wè kòb lan, m pa t wè derespekte an, m te wè pou mouvman. But nèg la derespekte m sou stage lan. Men, lavi kontinye. E se Gandhi avèk Biggie Style k ap fè yon bèl bagay nan Florida, m renmen sa m te wè a, se tankou yè m wè se, yè se sa pou rapè gen. E m regrèt tou, m te vin nan fèt la san kòb, m pa t vin ak kòb. Jou sa si m te vin ak kòb, m t ap kraze anndan an, paske m t ap bloke ba. Paske se sa m renmen, tankou m wè rapè k ap fè bagay clean, bèl tab VIP, anndan an klere, kòmsi ou wè gen kote pou ta fè, pou fè bagay, pou fè moun anvi vin sipòte rapè parèy ou. Se sa nou bezwen. E pou nou fini, pou nou fini, e jan m te di an, twòp atis vin nan biznis lan pou fè yo wè yo. Yo pa la pou yo fè mouvman, yo pa la vre kòmsi. Se vin fè mizik pou yo montre yo pi fò pase entèl. Yo pi, se sa vin montre. Men pa gen anyen vre. Pa gen nèg ki vin fè mizik la kòmsi pou yo panse, kòmsi yo vle al yon kote. E m toujou di tout moun sa. Si yon moun di rap kreyòl pa gen yon goud, di moun nan manti. Rap kreyòl pa gen yon goud, men nou ka fè kòb nan rap kreyòl. Paske mwen menm lè m t ap vini, m te vini san anyen. M te vini mouda chire, toutouni, pye atè. Men m just te gen konn kote m vle ale, objektif pa m, se te ale pi lwen. E m pa janm satisfè. M toujou santi m grangou, m toujou bezwen. So sa vle di se sa reyalite a ye. Men se pa t rap kreyòl, kòman moun t ap fè konnen m kòm Izolan? Kòman jounen jodi an, m ka chita sou menm tab prezidan, premye minis, depite, senatè, m ka diskite ansanm ak tout moun? Non, m pa t ap kapab. Ou konn sa m ap di w? Chèf lapolis ap fè reyinyon nan Côte des Arcadins pou retour à la plage. M gen plaj mwen tou nan zòn nan. Yo oblije envite m chita nan reyinyon pou yo pale ansanm avè n, pou yo defini yon bagay pou sekirite. Si m pa t, jodi an e pa t rap kreyòl, kote m t ap ka fè sa? Sa vle di, gon prensip. Se prensip lan pou nèg yo asepte. Pou nou di ok, nou soti la, men sa nou vle fè. Pa vin fè mizik pou yo vin wè nou, montre nou gen pakèt follower k pa itil nou anyen. Kounye a n ap fè mizik, se pou milyon view, epi nan lari a nou pa janm ka pèfòme. Non. Jodi an, se pou antre nan yon fòma pou di m ap fè mizik pou m fè kòb, e pou m fè kòb pou m chanje lavi m tou. E m ap tou voye konsèy sa pou yon pakèt atis. Mwen k ap fè yon pakèt erè. Pa bliye, gen anpil atis ki pase devan nou la. Lè yo mouri, lè yo malad, se moun ki fè antèman yo. Oubyen si yo lopital, se kèt ki fèt pou yo fè yon operasyon. Paske nou menm, nou chita n ap fè videyo ki di 50 000 dola, 40 000 dola ameriken, mete gwo dizaynè, e nou pa gen yon chanm kay pou nou mete yo apre. Mwen menm, m vle voye konsèy sa ba nou. Tout atis ayisyen yo, pa pou rapè sèlman non, paske 99 pousan atis ayisyen yo pa gen yon bout kay pou yo dòmi. Anpil ladan yo kote w y ap dòmi se kay madanm, kay fanmi, stil kay manman yo toujou. Mwen menm konsèy pa m pou nou, nan 40 000 dola sa yo, lè n ap fè bagay sa yo, e videyo 40 000 dola, ki pa menm itil nou anyen, anpil nan nou pèdi kòb sa a pandan ane a. M panse nou te ka fè videyo a 5 000 dola ameriken, 35 000 dola, chache yon bout tè n achte avè l, kòmanse moute blòk, kote pou nou dòmi, kote pou nou rete. Paske pa fè bagay yo konsa jan n ap fè l la. Lòt dènyeman la, ou wè jan manman Black Alex te vin nan radyo tele Karayib, l ap pale, sa te vrèman fè m mal. M pa t Ayiti, men sa fè m mal anpil. Paske sa pa t dwe rive kote l rive a. Lè yon moun pale de Black Alex, nou konn sa Black Alex fè nan biznis lan. Men pa gen moun pou n pote bay chay la pote tou, se atis lan. Paske se ou menm ki konn vi w, se pa fè moun wè. Bèl machin, tout sa yo la, w ap toujou ka gen yo. Ou konprann? Men, jodi an, fòk atis ayisyen yo kòmanse striktire tèt yo yon fason tou pou moun wè, oke, kijan n ka sipòte yo. Paske, pa gen nèg ki pral vin malad la, ou t ap montre dizaynè maten, midi, swa sou rezo sosyo, kounye a yo pral remete m nan gwoup pou yo di chak moun bay 1000 dola, bay 500 dola. M p ap ba w manti, m p ap bay li. Paske nèg e dizaynè n ap fè pwomosyon, lè nou gen pwoblèm tou, fò nou gon bagay ki sere tou pou yo ka, lè nou nan kouri, yo di oke, nou ka fè tèl bagay, fè tèl jan. Ok, so mwen menm, m wè bagay yo chanje. M wè anpil nèg la, videyo nèg ap fèt koute prèske milyon. Men an reyalite, lè w bò kot nèg yo pa gon goud. Nèg yo pa gon goud. Nèg la gen tenis lan, nèg la menm ka fè videyo lakay li pou l montre w kote l met tenis lan. E l ap pale w de bèl tenis, de se tenis k ap vann 2000 dola, 1500 dola, 3000 dola. Ou konprann sa m vle di w lan? But se sa m te vle pale. Yes sir, se la nap mete yon fen a video a, paske lè atis la te live, la live la te vin kanpe, Men nou tande tout sa ke l te pale yo e li te pale de sijè rapè ki ap di ke y ap bloke yo. Anpil li te di ke li konprann Gandhi a sa ke li te di a. Ou konprann? So, nou kapab follow atis la sou YouTube, Facebook, Instagram. Apre sa, nou kapab fè de menm pou mwen menm, ou konprann? Creole Boss Promo. Epi pa bliye like, subscribe, comment. M ale.